Bondye beni nou, Bondye beni nou, m salye nou dans le nom précieux de Jésus-Christ, m espere ke nou tout anfòm. Ti videyo ke m pote pou nou, m vini pou m pale avèk ou menm ki engra, ou menm konsyans ou, ou pa santi l repwoche w yon jou, kote Bondye fè anpil bagay pou ou, kote w t ap soufri a yon maladi, kote li delivre w. Li pote delivrans la pou ou, kote yo t ap imilye w, t ap rele w manman milèt, kote gen moun ki te di w sou katye a, ou p ap janm ka gen yon pitit nan men w, se baton mayi pou kenbe nan men w. Bondye ba w yon pitit, oh! Ou pa janm remèsye Bondye. Bondye ba w yon pitit, ou pa janm remèsye Bondye. Bondye marye w, ou pa janm remèsye Bondye yon jou nan vi w. Ah, ou engra anpil. Menm si tout moun pa ta janm di Bondye mèsi, men ou menm, ou menm menm. Ou pa santi w engra anpil, ou menm menm fòk ou di Bondye mèsi. M swete aprè nou fin gade videyo sa, konsyans ou va repwoche w, wa remèsye Bondye, wa va temwanye. Ou konnen pi gwo bagay lè w fè, lè w temwanye sa Bondye fè pou ou. Gen yon lòt ki pèdi espwa, ki santi l pa kapab, ki santi l imilye, aprè l fin tande temwanyaj pa w, sa Bondye fè pou ou, e l santi, e moun sa a vin santi l delivre pa rapò de temwanyaj ou. Sispann. Sispann ouvè kò nou. Sispann imilye lòt moun. Tande byen. Sispann, sispann. Ou sonje byen kòman w t ap soufri, kòman yo t ap imilye w. Ebyen ou menm jodi a, se ou menm k ap imilye lòt k ap soufri a. Aprann di Bondye mèsi pou lòt la k ap soufri a ka santi l jwenn yon delivrans. Ke Bondye beni w.